Estè chapitre 6, Etènèl koupe somè yo a Asyeris pou l kapab leve an diyite, non sèlman sove lavi sèvitè l la, sove lavi jis lan, men pou l leve l an diyite e pou l imilye ènmi an, pou l imilye mechan an. Mechan pase lèd, chèzami. Mechan pase mal. Ke yon moun ki la maten an pa rete nan kan mechan an. Mechan pase twò lèd, mechan pase twò mal. E istwa rapòte nou, Aman aranje tout bagay pou l tiye Madoche, pou l pann Madoche. Le juste, le serviteur du Dieu vivant. Aman vin nan lakou a menm pou Aman pran lòd. Paske a pozisyon l lan, l ap jwenn lòd pou l touye Madoche, pou l pran lòd nan men wa pou l al pann Madoche. Se rezon sa l vini menm nan lakou a. Epi Letènèl koupe somèy Asyeris. Asyeris pa ka dòmi. Li oblije mande sèvitè l yo, rele sèvitè l yo vin pran liv istwa yo, vin pran anal yo, vin pran kwonik yo, pou ap repase devan l paske l pa ka dòmi. Sa se yon mòd doperasyon ki gen lakay Bondye. Li koupe somèy Asyeris pou l delivre e pou l met devan diyite sèvitè li. E lòske sèvitè yo vini vrèman, yo fè travay la, yo kòmanse ap li, ap li, ap li devan wa a. Epi yo rive kote te gen yon nonm, wi, kote Bondye bezwen an, ki te sove lavi wa a. E nonm sa a se te Madoche. E wa a di, Men kisa menm nou te ba li pou onore l? Ki mak de distenksyon li te resevwa? Moun yo di, Anyen. O, yon nonm konsa pa ka pa distenge. Wa a di, Bon, kiyès ki nan lakou a? Kiyès ki nan lakou a? Yo di, Se Aman. Aman vini pou pran lòd pou l pann Madoche. E se Aman k pral jwenn lòd pou l onore Madoche, pou l leve Madoche an diyite. Ay Bondye sa a ke n ap sèvi a. Bondye sa a ke n ap sèvi. E lòske sèvitè yo di se Aman, wa a di rele Aman, yo kouri al di Aman, wa ap mande pou ou. Aman kontan, Aman kouri antre. Wa ap mande pou Aman, Aman kouri antre. E wa a di Aman, men kisa nou ta dwe bay yon moun, pou nou onore l? Aman di, men kiyès yo te kab onore nan pozisyon m? Se mwen menm. Epi Aman di tout bon bagay ki genyen. Nou p ap gentan site tout pou ou, men Aman se onè wa l mande. Men pami tout sa, Aman di pou ke yo pran yon sèvitè pou ap mennen l mache avè l nan tout vil la, pou ap di men moun wa a vle onore a. Aprè tout deskripsyon l pran, kòman pou y ap fè l, men l di fòk gen yon moun ki kenbe, k ap mache devan pou ap di men moun wa a ap onore a. Wa a di, ebyen pa gen pwoblèm. Tout sa w di a, fè l pou Madoche. Ay Bondye pa nou an sa. Byeneme, lakay Bondye, chèzami, se bon bagay wi. Se lakay Bondye pou nou ye. Se lakay Bondye pou nou rete. Jodi a se mèkredi depozit. Gen anpil bagay ou vin depoze. Men w wè, kèlkeswa kantite bagay ou ta vin depoze maten an, m ap di w gen plis lakay Bondye. Amèn wi. Gen plis lakay Bondye. Bondye leve moun an diyite, chèzami. Bondye onore moun. Bondye bay lapè, chèzami. Bondye bay lajwa. Kèlkeswa sa w ta vin mande maten an, kèlkeswa pwojè w genyen, ou bezwen konnen genyen plis lakay Bondye. N ap fini avèk, n ap fini avèk ti anekdòt sa a. Yon wa ki genyen yon pitit e yon sèvitè. Wa sa a pral mouri, li pral fè testaman li, epi l rele pitit la, l di l, Men tout byen m genyen nan wayòm nan. Ou genyen pou w chwazi sèlman youn nan byen sa yo. M ta renmen chak moun ki la ouvri zòrèy nou tande byen. Chwazi youn nan byen sa yo. Tout rès byen m yo rete pou sèvitè a. Lè pitit la reflechi, li wè l nan gwo difikilte, paske papa l di nan tout fòtin li, l ap chwazi yon sèl byen. E papa l di w mèt chwazi sa w vle, men se yon sèl w ap pran, tout rès yo ap rete pou sèvitè a. Ti gason an gade, li wè pa gen sa l chwazi nan byen papa l ke l p ap fè kòve. Paske tout byen papa l ap rete pou sèvitè a. Misye reflechi, l reflechi, l reflechi. Li di, bon, kisa pou m ta chwazi? E tout sa m chwazi se kòve m ap fè. Epi misye di, oke, m pral fè yon chwa. Misye di, papa, ou mèt ban m sèvitè a. Misye chwazi sèvitè a. Men sèvitè a fè pati byen papa l tou. Li di ou mèt ban m sèvitè a. Piske kondisyon an, tout, depi m chwazi youn, tout rès la, li pou sèvitè a. Si m chwazi sèvitè a, tout rès la pou sèvitè a, tout rès la pou mwen. Ou wè lojik la, tout rès la pou mwen. Epi l chwazi sèvitè a. Piske l pran sèvitè a, li pran tout rès byen yo. Lakay Bondye, rezidans se youn, viza se youn, kay se youn, maryaj se youn, men gen plis ke tout sa. Lapè Bondye avè w. Men lè w pran Jezi, ou pran tout bagay. E youn nan pi gwo bagay ou pran, ou p ap janm ka jwenn. Nèg ka fè tout trik pou yo gen viza, nèg fè tout mètdam pou yo gen rezidans, valè koken moun fè pou yo gen rezidans. Men ou pa ka fè koken pou gen lavi etènèl. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka fè mètdam pou gen lavi etènèl. Ou pa ka fè magouy pou gen lavi etènèl. Nèg ka fè magouy pou yo posede tout sa w wè moun posede nan mond lan. Men ou pa ka fè magouy pou gen lavi etènèl. Ou pa ka fè magouy pou gen lapè. Ou pa ka fè magouy pou gen lajwa. Lapè Bondye avè w. Gen plis nan Bondye. Gen lavi etènèl nan Bondye. M ap envite w pou w kapab pran pitit la, tande. Hein, pran sèvitè a kòm pitit la te fè. Pran Jezi, paske nan Jezi gen lavi, e gen lavi ki p ap janm fini an.